Hola, bonswa, kòman nou ye? Se mwen menm, Janique, ki retounen ankò avèk yon lòt videyo pou nou. Oh, sa fè kèk jou nou pa wè, se pa fòt mwen, padone m. M ap mande nou padone m. Se pa fòt mwen si nou pa wè mwen, mwen te pran ti reta, e pa fòt mwen. Men fò m di nou tou, mwen fè jalou wi. Mwen fè ti jalouzi, nou konnen chanèl la se pa nou li ye, se nou menm ki pou ede m grandi li, m konnen se pa nou tout ki renmen, se pa tout moun ki renmen kòmante. Men m ap mande nou pataje videyo yo, ede m pataje yo avèk fanmi nou, zanmi nou, envite yon lòt moun pase sou chanèl la, abòne, se pou nou ede mwen, ede mwen fè kèk grenn abòne, ede m, ede m grandi chanèl la. Humm m ap travay pou m pote ti videyo pou nou pi souvan toujou. Men se pou nou ede mwen. Oh, m pa tèlman gen gwo choz a dire, men nou konnen sa l ye deja. Ane a prèske fini, se Nwèl li ye. M pa vle pase endiferan, m pa vle pou m pa kite yon ti mo pou nou. Mwen gen pou m prepare bèl videyo wi. Men, m pa ka kite Nwèl la pase pou m pa di nou yon ti mo. Hum. Nou konnen Nwèl deja se fèt lanmou li ye. Se pataj. Se pou nou, m ap mande nou se pou nou netwaye kè nou, nou konnen sa deja, men fò m di nou sa. Pou nou fete ansanm avèk frè nou, sè nou, vwazen, vwazin nou. Epi se pou nou padone. Aprann padone mezamou, padone frè nou, sè nou, zanmi nou. Se pa moman sa pou sonje. Oh, Jàn te fè yon bagay ou pa renmen. Jak te fè yon bagay ou pa renmen, ou p ap salye l. Non. Pa mete bagay sa yo nan panse nou. Netwaye kè nou. Se pou nou fete ansanm avèk frè nou, sè nou. Se fèt pataj li ye, fèt lanmou li ye. Se pou nou simen lanmou. Humm. Bliye tout sa k pase. Aprann padone. Nou wè mwen menm, mwen gen anpil lanmou nan kè m, se sa k fè m pataje yo ansanm avèk nou. Mwen aprann padone. Si moun nan te fè m yon bagay ki mal, lè m chita m reflechi, m di bon kapab, kapab s on move moman k pase nan tèt li oubyen fò m padone l. Fò w padone moun nan. Menm jan Bondye li menm li padone nou, se pou w aprann padone. Se pa moman pou w ap sonje bagay moun nan te fè w ki mal non. Se pou nou fete mes amours avèk fanmiy nou, zanmi nou. Nou wè mwen menm sa fè lontan mwen pa fete an fami. Pase nou chak pitit manman m yo nou chak yon kote. Lè m nan lari m ap gade moun k ap swete zanmi yo, fanmi yo bòn fèt, mwen tris. M te nan lari m antre lakay mwen tris. Men aprè mwen antre nan reyalite m gentan konnen m pa genyen fanmi tèlman pwòch mwen la. Mwen reziye mwen, lè m antre lakay m pale avèk pitit mwen, nou bay ti blag. Nou distrè nou. Men mwen menm m ap mande nou nan moman sa, netwaye kè nou, fete ansanm avèk moun ki pwòch nou. Yon bon zanmi, yon bon fanmi. E m ap di nou, pa sòti nan lari pou n al brè sou non. Rete chita lakay nou oubyen chita yon ti kote pase yon ti moman avèk zanmi ou, avèk fanmi ou. Nan tout videyo m toujou di nou sa, pa bliye priye. Met Jezi nan nanm nou. Deja nou pase yon ane difisil, nou wè kòman ane a ye. Li difisil pou nou tout. Si Bondye fè nou an vi, se pou nou di l mèsi. Se pou nou beni non l pou gras li, pou amou l anvè nou menm. Se pou nou di l mèsi pou sa l fè pou nou. Ane a dwòl pou nou tout. Se sa k fè mwen menm, mwen renmen preche lanmou. Pase m s on moun ki gen anpil lanmou nan kè m. Si Bondye fè nou la, li gen yon plan pou nou chak. Pa dekouraje. Viv avèk lafwa, avèk espwa. Toujou mete Jezi nan tout sa n ap fè. Mete l devan epi li menm l ap ede nou. Ok. Oh m gen anpil bèl videyo m gen pou m fè. Se pa fòt mwen si nou wè m pa t lage, men m ap lage videyo yo pi souvan. M gen anpil bèl videyo pou m fè. Se paske m pa t vle pase 24 la pou m pa t swete nou bòn fèt. Mwen swete nou tout bèl zanmi m yo ki sou chanèl la bòn fèt. E menm moun ki pa t la k ap vini, mwen swete nou bòn fèt. Mwen renmen nou anpil. Nou konnen sa deja. Rete konekte ansanm avèk mwen, m ap vin avèk anpil bèl videyo pou nou. Mwen gen lòt videyo m ap prepare nan fen mwa sa menm pou m lage pou nou. Envite yon zanmi w, fanmi w, vini, m ap tann nou. Gen plas pou nou tout. M renmen nou anpil, nou konn sa l ye deja. Like, abòne, pataje, kite yon ti kòmantè. Si ou pa renmen kòmante tou, like, pataje. Mwen renmen nou anpil. Nou nan kè m. Deja m swete nou bòn fèt. Bizou! Oh, n ap rankontre mwen nan yon lòt videyo. Tchaw, tchaw, tchaw!